prepare mwen. M ap prepare mwen. Paske mwen chèz la rive. Dezyèm tou, ki rezilta pral bay? Nèg li nèg mwen an moute. M tou ale tou. M pa nan klinik lan ankò. Se vye bwat mwen, tout makanpran mwen anndan la. Depi w wè nèg mwen an fè paw, yo lage chèz la nan men l, mwen menm blakata, m debake anba a la, m al sipòte patnè mwen. E m gen tout makanpran m yo la, m ranje yo. E m te wè pè Chabi te gentan fè malèt pa l pou l ale. Yo fout pran nèg pa l la kanè. Nèg pa l la pran kanè. Li pa fè ni pè Chabi pa konn ni yon pa kita, ni yon pa lago. Alò pè Chabi, blakata ap di w, si w vle, lè pa m nan prezidan mwen menm, si w vle, m ap envite w pou desann anba avè mwen, paske nèg pa m nan pa ka pa prezidan. Li pa ka pa prezidan, paske se yon prezidan pèp. Se yon prezidan pèp li ye. Ou mèt te ap pale mal de li, y ap di yon pakèt pawòl, pakèt gwo pawòl de li. Li pa konsa. Lè fò n konnen, nèg la li menm se yon komedyen li ye, se yon atis, konprann? Men ti bagay sa yo m ap pote pou timoun yo. Wè, mwen te kèk pou timoun mwen yo, Ayiti pou yo jwe, konprann? Pou yo jwe, epi, menm si w tande, yo di konsa, li se lòt bò, li se maledve, li di betiz, li di sesi. Wi, li di betiz, se vre. Pito yon prezidan Ayiti te konn ap di betiz epi li te konn fè bon yon bagay pou pèp la. Pito yon prezidan Ayiti te konn ap di tenten. Li te sousye de pèp li, epi li te konn fè yon bagay serye pou peyi li. Pito w rete ap pale yon pakèt fransè dwat e gòch. Sa li menm menm fransè li toujou menm jan bay pou lè tounen se epi fransè l ap bay, m'en kote l soti. Deteyore. E lè l ap pale fò l pale virilan. Ou wè jan mo fransè a. Nou gen, tout afè n pou manje. Mwen menm, m pa nan komoke okenn moun. Ou konprann? M pa nan komoke okenn moun. Afè m fè deranje, se jis m ap tann lè yo di m, plop! Men ki bon. Plop! Men ki gen chèz la. Plop! Mwen menm, m pa ka tann pou manje, se just m pa bezwen avyon. Ki bagay avyon sa? Ayiti atè a la. Se menm lè m di w pran avyon, ki avyon sa? Pa gen bisiklèt, pa gen bisiklèt, ni machin, ni motosiklèt. Ki afè avyon? Epi nèg la prezidan mwen, fò w ale. Ou pa gen kòb tikè. Ou ka mache apye. Paske imajine w, yon pakèt yon peyi, yon peyi, yon pakèt prezidan ap pede pase, monte desann, chak ane prezidan moute, chak 5 an, prezidan ale, prezidan tounen, toujou nan menm pèpèp la. Pèpèp, pèpèp, pèpèp. Kounye a, nou ka ba l fè yon ti goute. Ba l fè yon de twa zan tou, pou wè sa l ka bay. Paske mwen menm, m ko wè l 100 pousan. Lè malanga, malanga gate, malanga rechofe, l ap vin di m pran premye pozisyon an. M pa gad malanga, men m pa manje malanga, malanga fè tout bò bouda w gate w. M pa nan manje malanga ankò, paske m te pran malanga deja, m wè sa l te fè m. M pa nan malanga ankò, malanga non, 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 malanga non. M pa nan malanga ankò, tonnè. Ban m Micky, se yon pè de fanmi li ye, pa mwen. Li konn doulè malere, pa mwen. Li konn doulè timoun. Li konn doulè jenn gason. Li wè eta peyi l. Pa mwen. Menm si kounye a la, lè l fin pran pouvwa a, l ede pèp la, li bay tout sa n gen bezwen nan peyi a, lekòl, lopital, dispansè, travay, inivèsite, tout bagay, li kreye bon bagay nan peyi a, epi nou fè nou tout ap pati san viza. Li fè nou tout pati san viza, nenpòt kote san viza. Sa l ka fè, ti bagay li ka fè, ti bagay li ka fè, yon de twa. E lè n pati san viza kounye a, nou pral ouvè boutèy nou, nou pral gade kò nou, tout lòt fason nou pa ka pati san viza, nou ka pati san viza. Li vin bay Micky chans li la. Pa mete bagay pou ti nèg ap pa ka manje, ti nèg pa ka ap soufri, ti nèg pa ka al lekòl, ti nèg pa ka, pa di bagay la, pa di bagay pou manman pitit la pran lanmò li, li pa ka fè timoun nan, timoun nan ap mouri nan men l. P ap gen bagay konsa lakay. Depi Micky pran pouvwa a, nou mèt kwè nan sa m di nou an, pèp mwen, Blakata, Blakata k ap kontre avè nou. Depi Micky pran pouvwa a, plòp! Sitiyasyon Ayisyen chanje. N ap pati san n pa bezwen viza. N ap manje alè, n ap dòmi alè, n ap bwè alè, n ap al travay alè, n ap fè tout bagay alè. Ou konprann? Nou nan. bagay, nou pa gen kòb, nou pa sesi, nou pa sela, bon, li kwè menm kote ou a. Hop! Mwen menm, ap black yo, m pa gen tout bagay. M pote yo sou tèt mwen. M ale, kòm m di w fè Chabi, sou kandida pa w la, yo ba l kadè, l kokobe l lawout. Li pa menm sòti menm, yo kokobe l. Men, li menm tou, si w vle wè Chabi, ou prèt vini, ou ouvè bwat pa w la epi ouvè pa m nan, men, ou mèt vini, m ap foure w kote pou n ale, m ap foure w, ou al fete avè m, a Miki, menm si eleman sa yo nou ka pran l toujou, wi, nou pa ka pran l pou prezidan, tande, nou te ka pran l pou premye minis, bon, te ka pran l, wi, bon, pou premye minis, wi, bon, kòm li la, li pou sipòte nou, n ap fout l yon plas, konprann, nou, si li gen konpa anndan palè a, menm si nou mete hip hop la tou, bon, anndan palè a tou, l ap trè bon, konprann, nou gen hip hop e konpa dirèk, se yon bèl maryaj. Twazyèm nan, si w vle, n ap ba w fè l. Men pa prezidan, pa prezidan. Nou poko ka prezidan. Nou ka, wi, nou poko ka kounye a. Wi. Bon. M t ap bliye sa, m t ap bliye met sa nan malèt mwen. Nan malèt mwen, m t ap bliye. Fò m al chache l. Fò m al chache l si m antre Ayiti san m pa gen bagay nan malèt mwen. Se kòmsi y ap fè m tounen bak kote m soti a. Mwen menm, mwen prezidan. Vakabon vin ranse a nèg kidnapè. Ou pa ka mache lannwit, ou pa ka mache lajounen. Pitit ou pa ka al lekòl. Men yon kidnapin, kidnapè nan dengonn ou. Ou nan peyi etranje, ou pa ka ale, ou pè. Tout chè ou ap fè ou nan èpòt la. Fè ou nan bolo, ou gen dwa sou pa konn sa k ap pase lòt kote yo. Men bagay sa fò l fini, m kole ou menm, my president. Micky, mon prezidan Micky, Michel Martelly, pou nou chanje tout pou nou. M konnen, ou di pèp la kwè nan ou. Wi. Se yon nèg ki gen pawòl. Pawòl donè. Nou konn sa. Alò, menm prezidan, my president, menm si w tande moun ap di, you can be my president. Yeah! Nou pa konn kiyès sa, bon, kòm nou pa konn kiyès ap pale, bon. Se nou, se fizik anpil. Gen gwoup dè 12, gen Malaga, gen Celestin, gen mwen menm, mon prezidan Micky. Nou pa konnen kiyès k ap pale non. Ken gen ma prezidan ka nenpòt ladan yo. M pa konnen, paske mwen menm prezidan m nan, ane la, mwen tande sa ap fè, eleksyon, eleksyon mal pase, eleksyon bagay, yo mete m an twazyèm, epi prezidan m nan twazyèm pozisyon, e nou gen epi nan premye tou, yon pakèt pakèt vilòt. Epi mèt tande sa k pase. N ap bon. Pouvwa pou nou. Nou pran pouvwa a nou. E lè jenerasyon, nou pral konn sa yo rele viv byen. Nou pral konn sa yo rele aprann lekòl, aprann nan inivèsite. Nou pral konn sa yo rele lè n fin lekòl, nou p ap mache yon men devan, yon men dèyè. Konprann? Pou jwenn yon bous detid, n ap fout jwenn li nan peyi nou. N ap met inivèsite gratis pou ou. Prezidan Micky. Men peyi w. Fè sa w vle, afè kale. Hey, blakata. Mwen sere mwen. Gade. Mwen sere. Bagay. Sa se sa yo rele peyi a. Malè.